Kisa yon moun ap bezwen pou ke li rantre nan pwogram Kanada? Èske l ap bezwen gen sponsor? Konbyen lajan ke l ap bezwen? Èske sponsor an ap bezwen ap viv Kanada oubyen Ozetazini? Nou ap koute moun ki te rantre nan pwogram Biden nan, anpil danje, atansyon, atansyon, gon kesyon k ap bouyi la, gen posibilite pou ke moun sa yo gen pwoblèm pa rapò avèk kat travay ke yo te genyen anba, ebyen, anba bagay Biden ke yo te rantre, anba pwogram Biden ke yo te rantre a. Mezanmi, ou menm ki te rantre nan Biden, ki te gentan fè TPS, m garanti w, ebyen, di Bondye mèsi. Ou menm ki pa t fè pou TPS, ebyen, m garanti w, men kat travay ke w te genyen ki pa t anba TPS la, ou pral gen anpil pwoblèm ansanm avèk li, ou p ap ka travay isi. E menm si w t ap travay, yo pral òdone pou yo kanpe w. Se sou nòt sa n ap di bonjou, bonswa tout fidèl oditè, telespektatè de partou k ap tande n, kèlkeswa kote ou ye nan mond lan, fanmi, zanmi, alye, kòlèg, fanatik, nou salye w trè fò. Debra mande lè w ap gade nou, nou di w bonjou oubyen bonswa ou bòn aprèmidi. Se toujou yon plezi pou nou, chak fwa n nan mikwo sa a, devan kamera sa a, pou nou vin prezante w yon videyo, yon videyo swa pou nou fòme w oubyen pou nou enfòme w de tout sa k ap fè aktyalite atravè lemond. Guys, m ap mande avèk chak zanmi, chak fanmi, chak moun k ap gade m la, ou gon grenn bagay pou fè lè ou moute sou platfòm sa a. Bagay w ap gen pou fè, w ap abòne, w ap subscribe, jan Doktè Gabo toujou di l la, epi w ap gen kote nan telefòn ou an ki make s'abonner oubyen subscribe. W ap just klike dòt ou sou li, epi l ap ba ou yon ti klòch. Klike dòt ou sou klòch lan, l ap ba w 3 klòch, e nan 3 klòch li ba ou an, w ap pran premye klòch lan. Sa vle di, ou retire l sou pèsonalize, ou mete l sou tout. Se youn nan meyè fason ke ou ka sipòte travay ke n ap fè a. Mentenan, ann nou rantre nan enfòmasyon ke nou vin pataje ansanm avèk zanmi yo. Gen kèlke jou kote ke m te fè videyo sou pwogram ke Kanada li menm l ap sibvansyone, kote ke Kanada li menm li ouvri yon pwogram kote Ayisyen kapab benefisye de pwogram sa. Kisa pwogram nan ye? E ki kote w ap ka jwenn enfòmasyon de pwogram nan? Mwen te bay tout detay sa yo deja nan videyo presedan ke m te poste yo, kote ke m te bay ki sit wèb pou yon moun ou antre, ou jwenn enfòmasyon de pwogram nan. M te bay tout done de pwogram nan, m pa bezwen retounen sou done sa yo ankò. E si w bezwen konnen yon seri de detay, ou pral gad nan videyo ke m te poste avan yo, w ap jwenn tout enfòmasyon global de pwogram sa. Donk, nou vin fè videyo sa pou n kapab eklèsi ankò yon fwa, jan n te pwomèt zanmi yo, pa rapò avèk kèk kesyon ke zanmi yo kontinye ap poze, nou vin fè videyo sa pou nou kapab, enben, eklèsi avèk kèk zanmi ki t ap poze nou yon seri de kesyon. Kidonk, pwogram nan, e se kisa? Pou m fè yon ti rezime, se yon pwogram kote ke yo bezwen migran ki pou vin travay nan peyi a. Paske gen yon kote nan Kanada, e la, li prèske inabitab. Pa gen, tèlman gen fè fredi, e la, bon, se de travay, kote ke yo pa jwenn moun ki pou fè travay sa yo, e fòk travay sa yo fèt. Pa rapò avèk jan kontèks pou ke moun yo al fè travay sa yo, enben, li parèt vrèman konplike pou sitwayen ki deja ap viv o Kanada, pou se sou pwogram, e yon kote ke moun ki kap al benefisye de travay sa yo, fòk yo ka aksepte ap viv nan lye an, e pou yon peryòd de tan, e ki petèt evalye anviwon 12 mwa. Sa vin pèmèt aske gen anpil moun ki pa deside non sèlman kite kote y ap viv lan pou y al viv yon lòt kote pou yon long dire, ki pa mache nan lojik sa. E apre sa tou, gen yon pakèt moun tou nan Kanada ki deside yo menm sispann travay pou 16 dola, 17 dola pa è, yo deside di sa, yo pa ka mache nan lojik sa ankò, se moun k ap chache pi gran mwayen. Yon lòt kondisyon ankò, gen yon ekip moun ki la tèlman fè fredi, ebyen gen anpil moun ki pa deside mete tèt yo nan kondisyon sa. Sa vin pèmèt aske sitiyasyon an vrèman konplike e difisil pou ke yo jwenn moun ki pou fè jan de travay sa yo, yo oblije ouvri yon pwogram kote ke yo ap pèmèt aske moun rantre nan peyi a pou vin travay, espesyalman Ayisyen. Pwogram sa a, ebyen, li ebyen, valab pou ke Ayisyen kapab benefisye de pwogram sa. Men se ki jan ke moun kapab benefisye de pwogram sa pa rapò avèk kòmantè e kesyon moun yo ap poze nan kòmantè. Premye bagay w ap bezwen pou w antre nan pwogram sa, jan yon zanmi poze nou kesyon, e li di ki pyès w ap bezwen, frè m, si, epi konbyen kòb w ap bezwen. Avan m antre nan pyès la, w ap bezwen genyen yon sponsor. W ap bezwen genyen yon moun Kanada ki pou, ebyen, aplike pou ou nan pwogram nan. Se pa ou menm ki pral aplike pou tèt ou. Ok? Se pa ou menm ki pral leve konsa m di m ap aplike pou tèt mwen. Non, ou p ap ka sponsorize pou tèt ou. W ap bezwen genyen yon sponsor. Sa vle di, menm jan avèk pwogram Biden an, jan pwogram Biden an te ye an, w ap bezwen gen yon moun Kanada ki sponsorize w. Epi moun sa a, l ap bezwen genyen tout enfòmasyon de ou menm, tout pyès ou, non sèlman enfòmasyon pa moun nan. E si w te nan Biden, w ap konprann pwogram sa a pi fasil, paske si w te patisipe nan Biden, menm pwosesis ou wè yo te fè pou yo te enskri w nan pwogram Biden nan, se menm pwosesis sa a ou pral fè, malgre se de pwogram diferan, ok? Men prèske kontèks yo prèske similè, ok? Gen kote kontèks yo, wi, yo rankontre. Pou w antre, benefisye de pwogram sa a, zanmi m, w ap bezwen yon sponsor. Sa vle di manman w, yon papa w, yon kouzen, yon kouzin, yon tonton, yon matant, yon frè, yon sè, yon zanmi tou, ou konprann, ki kapab, ebyen, sponsorize w pou pwogram sa a. Kòman moun nan pral fè? Ki pyès w ap gen bezwen? Pou pyès w ap gen bezwen yo, m panse ke se sponsor an, mwen menm, se sponsor a, moun k ap sponsorize w lan, lè l ale sou sit la, ok, sou sit la, kote ke yo bay aksè pou antre nan pou pwogram nan, li pral wè tout egzijans ke yo mande l. Se pa mwen ki pral vin di w. W ap bezwen kle machin, w ap bezwen kle pòt, w ap bezwen chodyè, w ap bezwen kiyè, w ap bezwen asyèt. Ebyen, se sponsor an, ebyen, lè l rantre sou sit la, li pral di l, ebyen, pa rapò avèk fòm li pral ranpli an, y ap di men tout sa ke li menm l ap gen bezwen. Bò kote sponsor la ap bezwen enfòmasyon pèsonèl pa l, paske se li k ap sponsorize w. Gon seri de prèv yo pral mande l èske li elijib pou l sponsorize yon moun, menm jan w te fè nan Biden. Men nou pral bezwen konnen èske li elijib pou ke li sponsorize w. Pa fòseman si moun nan ap viv Kanada, li ka sponsorize w. Moun nan gendwa viv Kanada, li gen 50 an ap viv Kanada, li pa ka sponsorize w, menm jan pou nan pwogram Biden nan tou. Paske fòk ou elijib pa rapò avèk dokiman ke yo pral mande w. Yo gendwa mande w taks, yo gendwa mande w papye travay ou, yo gendwa mande w konbyen tan ou gen w ap travay, yo gendwa mande w konbyen lajan ou fè pa ane, pa rapò avèk kantite lajan yo gendwa mande. Fòk ou fè yon kantite de kòb pa ane nan travay ou pou w elijib, yo gendwa mande w tout sa yo. Sa vle di, adrès ou, yon seri de bagay, èske ou rezide nan peyi a, pou konbyen de tan? Se kesyon pèsonèl yo pral poze moun ki ka sponsorize w la. Dezyèm bagay, yo gendwa mande moun nan, e li menm tou, yon pakèt bagay. Bon, ban m di, ban m mete l jeneral, paske gen anpil bagay ke yo ka kesyone moun nan, pou ke moun nan li menm elijib. Yo gendwa mande si l pa gen pwoblèm avèk Leta, e y ap gen prèv tou pou montre èske l pa gen pwoblèm avèk Leta. Menm jan nan pwogram Biden nan, yon moun ki te dwe IRS, oubyen IRS jan yo rele l la, moun sa a, yo te konn refize pwogram yo. Yon moun ki dwe Leta, yon moun ki gen pwoblèm avèk Leta, ki gen child support, yon moun ki fè krim nan peyi a, moun sa yo, yo pa t kapab fil pou moun pou te antre nan Biden. Se konsa ke yo pral poze yon seri de kesyon tou pa rapò avèk moun ki pral sponsorize w la. Sa se le ka pou moun k ap gen pou sponsorize w la. Men kanta ou menm, y ap mande w enfòmasyon pa w tou. Men si m ap sponsorize yon moun, m bay enfòmasyon pa m, kiyès m ap sponsorize? Se Ti Joseph. Fòk mwen gen enfòmasyon Ti Joseph. Pa egzanp, fòk Ti Joseph ka voye enfòmasyon pa l ban mwen. Presizeman, paspò Ti Joseph sipoze nan men m pou ke mwen mete enfòmasyon Ti Joseph, kote l rete, nan ki vil li ye, ki kote l ap demere, tout sa yo, fò m gen enfòmasyon Ti Joseph pou ke mwen menm mwen sponsorize Ti Joseph. Ok? Sa, m panse ke mwen pase klè nan premye pati sa ke mwen pataje ansanm avèk nou a. Byen ke pi devan m pral pale de sitiyasyon moun Biden yo ki nan gwo difikilte la, ki nan gwo danje la, franchman, m pitit mare vant, m ap, pou le moman la, ban m pale de pwogram Kanada pa fin konkli ansanm avè l, apre pou m pase pran moun Biden yo, epi pou m pase pran moun ki sou fwontyè Meksik yo ki bezwen rantre isit yo. Ok? Gen zanmi sa li te di, bon bagay frè m, men kesyon pa m nan, kijan yon moun ki pa gen sponsor kapab patisipe nan pwogram sa? Zanmi m, m ka ba w yon konsèy, men m pa ka di w kisa pou fè, si w pa gen sponsor. Si m t ap eseye reponn ou jeneralman, ou t ap di m si w pa gen sponsor, M t ap di w pa kapab rantre nan pwogram Biden nan, bon, si w pa gen sponsor, kòman w pral fè rantre la? Se yon sponsor pou genyen pou antre nan pwogram nan. Jeneralman. Kounye a la, sòs kesyon w te vle poze m nan, ou genlè te vle mande m, èske si yon moun pa gen moun Kanada? Si moun pa gen moun Kanada, kòman l ka fè antre nan pwogram nan? M ap reponn ou nan sans sa. Donk, nan sans ou poze m kesyon an, donk, mwen ke di w pa kapab. Paske se yon sponsor pou genyen, pou ki sponsorize w. Si w pa gen sponsor, ou pa ladan l. Ou pa ka sponsorize tèt ou. Kounye a, si w te poze m kesyon, w te di m, si w pa gen moun Kanada, nou m anpil kesyon konsa, m oblije reponn li. Si w pa gen moun Kanada ki pou sponsorize w, kijan w ka fè pou benefisye de pwogram sa? Kounye a, m pral di w, ou se Ayisyen, frè m, ou se Ayisyen, nou entèlijan. Si w pa gen moun Kanada, w ap mennen kota pou jwenn yon moun Kanada. Ou ta gen yon grenn moun Kanada epi w gen yon moun Etazini. Moun Etazini an gen dwa gen moun Kanada ki li refere w de moun, epi kontak fè, kontak fè, kontak fè pa rapò avèk kontak w ap fè Etazini. Wi, la gen moun jis Brezil la, epi w kontakte l, li di w l ap fè w jwenn yon moun Kanada. Sa vle di ou fè kontak la endirèkteman. W ap jwenn yon sponsor kanmenm Kanada ki pou sponsorize w. Sa fè m toujou di nou, men pou fè anpil atansyon, paske gen anpil moun ki pral manje lajan nou pou granmesi tou nan zafè pwogram sa yo. Gen anpil moun ki pral manje lajan nou pou granmesi, yo pral ba nou manti, y ap fè nou depanse lajan nou pou granmesi. Se rete n ap rete, n ap wè ke nou dòmi dèyè wouj anpil ti bro fè manje lajan anpil ti frè m, sè m Ayiti ki pa janm benefisye de pwogram Biden nan. Fè anpil atansyon. Kounye a w ap kontakte moun, kontakte, kontakte moun pou w konnen moun ki ou fè konfyans, w ap mande yo si pa gen yon moun ou ka fè w jwenn nan Kanada pou sponsorize w, lè konsa w ap jwenn yon moun kanmenm pou sponsorize w, mon ami. Mwen espere ke ou konprann, ok? M espere ke ou konprann, e se meyè fason ke m te ka reponn ou, se meyè fason ke m te ka reponn ou kesyon ke, ok, ou poze a, ok? Gen yon zanmi ki di konsa ke li menm, li pa t kwè nan bagay sa yo paske se pa de lajan yo pa manje lè pou l te rantre nan Biden. Bon, m vrèman dezole pou m tande sa zanmi m. M vrèman dezole paske nou pa konn tande tou. Lè m te konn ap pale avè nou, m te di nou konsa ke fè anpil atansyon avèk moun n ap kouri pot tèt nou ba yo, di konsa ke nou bezwen antre nan pwogram Biden. E nou Ayisyen tou, nou kwè nan manti, nou kwè nan moun k ap ba nou manti. Ayisyen gon pwoblèm lakay li, ou menm ki la pou fòme l, pou enfòme l, kòm se objektif nou sa, ou menm ki la pou mete l sou yon dwa chemen, ok? Ebyen, li toujou, li pa janm vle met an akò ansanm avè w. Ayisyen gon defo lakay li, m pa wè, m poko janm wè yon pèp baba konsa non, laplipa ladan yo. Lè w di moun nan, lè w pran moun nan, w ap fòme moun nan, ou di moun nan pa met tèt ou la non, men la ou met tèt ou. Kiyès ou konnen l ap vin di betiz ou menm wi? Kiyès ou konnen l ap vin joure, se ou menm wi. Kiyès ou konnen l ap vin di vye mo anba kòmantè, se ou menm. Pou ki rezon? Paske w ap mete l nan bon wout. Sa vle di si w pèp, kote y ap fè l mal la, se la l bezwen ale menm. Yo renmen moun k ap blofe yo. Ou toujou wè yo tankou se pil bagay anba yon seri de vye egzi, de yon vye live moun k ap ba yo manti. Apa te gen yon kesyon, o, e m ap ranpli lèt, voye lèt, ranpli lèt pou mete anba dosye, pou yo ka konfime w. Se pa 1, 2, 3, 4, 5 mil moun, 10 mil moun non ki pran nan kou sa. Voye 500 dola, 400 dola pou yo fè lèt pou yo bouste dosye Biden pou yo. Pami tout moun k ap bouste dosye Biden sa yo, yo Ayiti pi rèd wi. Dat dosye bouste nou pa antre nan Biden. Se pa bouste dosye k ap al ki t ap fè w antre nan Biden, kòm pa pale de pwogram Biden la. Men nou egare twòp anpil nan nou. Ok? Lè w antre yon live oubyen w montre yon videyo vin di moun nan pa nan kesyon fè moun ap ranpli lèt pou bouste dosye, se manti l ye, se pa sa k ap fè yo apwouve w. Pandan w ap pale byen de li, li rantre nan manman w, li rantre nan gyèt manman w, li rantre nan dan w, li rantre nan di w betiz, li rantre nan di w tout vye koze ki genyen paske w ap mete l sou bon wout. Paske w ap mete l sou bon wout. Sa vle di fòk li, ti vòlè k ap di yo fè sa a, se yo ki bon pou yo. Jounen jodi a nou kòmanse wè mèvèy la. Apa youn vin kòmante la, bagay sa yo te manje anpil lajan sou tèt li. San dout ou se youn nan moun ki te konn vin joure m yo. M pa di se, san dout wi m di. Epi, ou se youn nan moun ki te ka vin joure anba videyo m. Si w pa konn vin joure anba videyo m, te ka al joure anba videyo yon lòt konfrè m. Nou pa tande moun k ap ba nou verite. Ebyen, sa fè m ap toujou di fanatik mwen yo, nan pwogram Kanada sa a, fè anpil atansyon, oke, pa al bay moun manje lajan nou. E menm lè nou ta bezwen yon moun pou sponsorize nou, nou pa gen moun Kanada, pa kouri wè moun sou rezo k ap di, o, ekri m sou nimewo sa a, men kòman w ap fè w antre nan pwogram nan, ekri m men kòman w ap fè w antre. Pa janm fè sa. Ou pa konn moun nan, ou wè l sou TikTok, ou wè moun nan sou Facebook, ou wè l sou YouTube, ou pa konnen l, epi li bay nimewo l, pou ekri l pou l fè w antre, ou doup, ou kouri voye lajan w ba li. Pa janm fè sa. Petèt nou te ka gon chans sou gon tonton, on matant, on manman, on papa, on frè, on sè ki di, ah, gon moun Kanada, m ap refere w avè l wi. La, se on moun ki refere w. Nan si ti vòlè ou pa janm wè l, ou ka ekri moun ki refere w la. Malgre yo tou de a ka de vòlè tou, ou pa janm konnen. Fè anpil atansyon pou ke nou pa pran nan jan de kou sa yo ankò. Oke? Pou ke nou pa pran nan jan de kou sa yo ankò. Moun sa te ekri nou di, "Salut monsieur, bon travail. Comment pouvons-nous aider à immigrer au Canada maintenant?" Mwen gentan bay repons sa yo, oke? Mwen gentan bay repons sa yo. Malheureusement, je ne parle pas français, ok? Je ne parle pas français, je ne peux pas vous répondre en français, malgré je suis en train de parler français avec vous. But je dois vous dire sincèrement, et j'ai déjà donné toutes les informations dont vous avez besoin pour en bénéficier de ce programme, ok? Merci beaucoup pour votre attention, merci pour votre commentaire, mon cher ami. Maintenant, ann nou avanse e pi devan pou n pale yon ti kras de moun Biden ki te antre nan Biden yo. Moun ki te antre nan Biden yo, jodi an la, gon kouri Ozetazini la, pa rapò ak moun ki te antre nan Biden yo. Mezanmi, mesye sa, li fè tout sa k depann de li pou l atake pwogram nan menm. Pou moman, li fin kanpe pwogram nan. Kounye a, l pa wè kòman pou l fè pou ke li elimine moun ki te antre nan Biden yo, pou ke li pa wè kòman pou l fè pou l atake moun sa, pou l depòte yo, paske li gentan konnen ke moun sa yo, yo gentan gen estati ki kouvri yon seri bagay. Nou konn kisa l fè la? Ou menm ki te antre nan Biden, si ke ou pa t file pou TPS, oubyen ou pa t gentan gon kat travay anba azil, oubyen ou pa t gentan gon kat travay anba TPS, kisa misye fè? Misye, konnen lè w fèk rantre nan Biden, ou konnen ke ou gon kat travay anba estati bagay Biden nan. Ebyen, aktyèlman, m ap pale ansanm avèk la, kat travay sa, li pral pa valide ankò, wi. Yo pral siprime l, paske kèlkeswa kote w mete travay avè l, li pa valid. E menm lè w t ap travay deja avèk kat sa, gen posiblite pou yo revoke w, paske menm jan misye pase lòd li kanpe estati venezuelyen yo e kat travay la, kategorikman tout, e tout deny, se menm jan l pral ye pou ou tou. Kounye a, anpil kouri pral gen nan la Repiblik, rèl kay makorèl. Si ou te antre nan Biden, mezanmi, ou pa t gentan file, ou pa t gentan gon estati, swa ou pa t gentan file pou TPS, ou pa t gentan gon estati legal, sitiyasyon pral vrèman konplike pou ou dans les jours à venir. Trè enpòtan sa ke m ap di w la, mezanmi, fè anpil fason pou nou mete tèt nou, pou nou kouvri tèt nou yon estati. Ou konnen gen anpil moun ki te vini aprè 3 jen, ki pa ka file pou al, ki pa ka fè TPS, men bat pou nou ka fè azil la. E gen anpil moun tou ki ta vle fè azil la, men yo pa gen mwayen pou ke yo fè azil. Mezanmi, sitiyasyon an vrèman konplike. E gen anpil moun tou ki te vini anvan 3 jen ki elijib pou TPS, men neglijans fè ke yo pa t janm file pou TPS. Sitiyasyon konplike, jounen jodi a, bagay la kòmanse chavire nan men nou. Mentnan, avan ke nou menm fini videyo sa, ban m fè yon ti pale avèk moun Meksik, paske gen anpil moun Meksik ki di m pa janm pale pou yo, e èske yo pa moun tou, poukisa m pa janm pale pou yo? Jis avan n ap mande, e avèk chak moun ki anba live lan, pataje videyo an, ok? Petèt moun Meksik yo a jwenn li, e pataje videyo an, like videyo an. Mèsi anpil ak tout moun ki toujou like videyo an. Sa montre m ke nou enterese avèk travay m ap fè a. Mwen koube m byen ba pou m di nou mèsi enfiniman pou sipò nou, mèsi pou like nou. Mèsi pou tout moun mwen ki pataje videyo an. Sa fè m plezi anpil, mwen gen zanmi ki menm pataje videyo a sou Facebook. Sa fè m plezi anpil, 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 anpil. Mèsi enfiniman. Mèsi pou tout moun ki mete videyo a sou stati yo. Mèsi pou tout moun ki voye videyo a nan tout gwoup yo gen sou Facebook, tout gwoup yo gen sou WhatsApp, sa fè m du grand plaisir. Ok? E mèsi sitou, mèsi espesyalman ak tout moun ki abòne ansanm avèk platfòm nan. Mwa! Lanmou m pou nou san mezi. Mèsi pou abòne ke nou abòne. E ou menm ki poko abòne, m ankouraje w tou abòne avan menm ke videyo sa fini. Mentnan, pou moun ki Meksik yo, mwen menm mwen toujou di l, nan moman la, m pa ka ba okenn lòt enfòmasyon ankò pa rapò ak moun ki Meksik. Paske Ayisyen renmen tande sa yo anvi tande. Yo ta renmen pou m ta vin la pou m ap di konsa ke, o moun Meksik yo, men sa pou nou fè pou ke nou antre, pa gen pyès mwayen pou rantre la ankò. Paske depi lè yo te fin bloke CBP One nan, pa gen lè ki tonbe, ou pa ka jwenn pyès randevou. Kounye a, kisa w pral fè la? Kisa w pral fè pou m di w la? Pral ba w manti? M pa ka ba w manti. E lòt bagay ou pral fè pou m di w, ou pral di konsa ke pou m di w, ou pran chans ou, bat pou pase anba fil pou antre. M pa ka di w sa. Paske ou pral mouri. Paske lè okenn bandi ap toumaw yo voye w Ayiti. Si yo pa touye w tou, paske misye te bay lòd, yon moun k ap pase anba fil, nou pa ka jwenn li, li bay lòd pou yo moun te tire sou moun sa. M pa ka voye w al fè yon bagay konsa. Sèl sa ke m ka di w, Si w te gentan Meksik, rete kote w ye a. Pa vin rete chita sou fwontyè la devan imigrasyon, ou pa janm konn anyen k ap fèt. Pap, epi ou pa fè 1 an, 2 zan konsa la non. Dayè, mete pye w deyò, fè kat ou, fè kat travay ou pandan w Meksik. Pandan 4 an sa, bat pou wè si w gentan gen dokiman pou gen papye, paske papye Meksik pa difisil, rezidans Meksik pa difisil. Make sure nan 4 an sa la pou w gentan elijib, pou w gentan gen yon estati legal nan Meksik, epi pou travay. Epi lè gen yon nouvèl administrasyon k ap monte, si w toujou enterese pou antre, lè sa w a gen mwayen pi nesesè pou ke ou rantre vin Ozetazini. Se kesyon sa ke m te kab ba ou. Sèt kesyon de di ou pral pase anba fil pou antre isit, se yon malè li ye, se kont pwòp tèt ou ou pral fè aksyon sa. Rete Meksik, epapiye nou, chèche mwayen pou nou gen kat travay nou, chèche mwayen pou nou gen rezidans Meksik la, paske ki pa pran tan e ki fasil, e lè sa debouye nou jan ke nou kapab, paske lè gon lòt administrasyon ki moute, ou pa konn kisa pral di an favè de ou menm, reziye nou pran bagay la jan ke li ye a. Donk, se tout sa yo ke m te gen pou m pataje ansanm avèk nou. M ale, n ap kwaze nan lòt videyo konsa oubyen yon videyo ki pi mye pase sa. Se toujou yon plezi pou mwen chak fwa mwen nan mikwo sa a pou m pataje enfòmasyon ansanm avèk nou. Bye tout moun, a la pwochèn nan yon lòt videyo. Tchaw!